se avèk anpil plezi m rantre lakay nou jodi an pou m prezante nou videyo sa, kote ke m pral pale nou de dry clean. Jis avan ke m antre nan sijè a, m ap konseye chak zanmi, chak konfrè, chak konpatriyòt k ap viv oubyen k ap tande videyo sa, ke nou abòne avèk chanèl la, like chanèl la, kòmante sou videyo a, e konsa n ap ede chanèl la grandi. Dry clean se yon endistri. Wòl li se prepare vètman nou yo oubyen rad nou yo, mete yo nan bon kondisyon. E answit, m pral prezante nou tout ekip ki fòme dry clean nan. M ap mande nou pran le swen, m pral prezante nou ekip oubyen materyèl yo. Ok? Pran le swen. Premyeman, an Ayiti, le pli souvan yo itilize bwa. An Ayiti, le pli souvan yo itilize bwa. Men isit, a la Repiblik Dominikèn, yo itilize gaz pwopàn. Ok? Gaz pwopàn. Se yon fason pou yo pwoteje anviwònman yo, paske ou konnen, si se bwa y ap itilize, fòk y ap koupe pye bwa souvan pou yo kapab al boule nan dray la. Men si yo itilize gaz pwopàn, anviwònman yo a pwoteje. Se poutèt sa yo pa itilize bwa, yo itilize gaz de preferans, jis pou pwoteje anviwònman yo, pou yo pa fè vyolans sou pye bwa yo. Paske a chak pye bwa ou koupe, ou fè yon vyolasyon. Ok? Ou fè yon abi. Se youn nan rezon ki fè yo pa itilize bwa a la Repiblik Dominikèn. Ok? Premye materyèl ou gen bezwen pou dray lan, ou bezwen yon gwo tang. Sa se li. M ap prezante w li. Sa se li. Ok? Yon gwo tang. Sa se tang lan. Ou gen bezwen yon kab. Ok? Pou alye l nan chodyè a. Ok? Men chodyè a. Sa se chodyè a. Ok? Sa se chodyè a. Men gen yon transfòmasyon, yon konbinezon ki fèt. Yo rele sa konbinezon an fizik. Sa se yon kou fizik ke l ye. Moun ki lekòl yo, se yon konbinezon ki fèt. Yo mete, ou itilize dife, epi ou itilize dlo, ok, men dlo a, sa se espas yo mete dlo a, pou dlo a ale nan chodyè a, ok, dlo a travèse, li vin nan chodyè a, epi dife limen, dife dlo li transfòme, gon transfòmasyon ki fèt, konbinezon an fè yon transfòmasyon, li transfòme an vapè. Vapè an li transfòme, ok, li ale nan machin nan kounya. Ok? Li ale nan machin nan. Sa se yon machin li ye tou. Ok? Sa se yon machin kote ou kapab seche rad ou. Lè rad yo mouye, ou seche yo. Epi, sa se machin kote ke ou pase rad yo. Ok? Ou pase rad yo kote rad la jwenn bon kalite, bon lis. Ok? Rad la soti tou nèf. Ya. Sa se yon konpresòl, se yon konpresyon, yon konpresè. Se konpresè, sa se yon konpresè ki pou pèmèt lè w ouvè l, li voye anmidon ki pou wouze rad la. Paske lè rad la gen anmidon ladan l, li wouze, li parèt nèf. M gen pou m fè eksperyans sa avè nou nan yon lòt videyo. Kote m ap montre nou m ap wouze rad la, epi pou m kapab pase l sou machin sa a. Ok? Sa se yon lòt machin, se de kalite machin diferan. Machin sa a li pase chemiz, rezon se paske li pa, vapè a vin dirèk anndan l, li pa itilize yon levye pou bay vapè, men vapè a vin dirèk. Poutan machin sa a, ou itilize yon levye. Levye sa a pèmèt